Men ann bay vag sou sa. An pa nan, sa k regle menm? Pa ban m min non. Ou konnen karaktè m. Sa ka rive pa tout lè m souri. E vre? Ou ta pwoblèm bagay nan wout la? Wi, non. Ou di m yon bagay ou ta pwoblèm. Jis m t ap fè wout la, m pa di w m ta pral. Te mal tande. La m pa janm, sa k rive, sa k ap fèt? La, m poze m ap panse avè w. W ap pase nan betiz. Non cheri, kèl ide? Ban m pale avè w. Yo, sa ki? Sa gen menm frè? Koze freo. Sa m tande konsa menm? Papa m rele m pou l di m li voye yon kòb. Sa di pou n regle bagay lekòl, lòt ti aktivite tou. Bon, manzè di m li mete kòb anndan men li pa wè kòb. E ou konnen manzè te fè plizyè jou deyò men. Kwè menn e pa ta nèg ou ta konprann la non chèlè menn epi l ap fè sekrè ak sa menm. Yo, franchman, pa gen anyen k di nou vrèman se okay li te ye. Paske depi lè l vini an m poko janm rele moun andeyò pou m konnen èske se vre menm. La menm, fò n ta oblije pi met aksan ou konprann sou bagay yo pou n konn sa n ap fè, sa k ap fèt menm. E sa fè m rele w la menm, ou konnen si n te wè nèg yo la n pa ta pral bay sou bif non. Kòmsi n t ap eseye pale a nèg yo pou n konnen èske yo te gentan pran kòb bagay sesi sela. Kiyès? Nèg ki te dèyè nou. Nou pa ta pral sou bif monchè. Nou pral pran kòb freo, m pap baw manti. Paske nèg sa yo m pap baw manti menm tout rèv mwen se elimine yo. Paske nèg sa yo deja pou youn yo konnen m dèyè yo, whatever jan n al sou yo depi m la, yo pap pran pri yo pap bay. E m konn nèg yo gen bagay nan men yo. Genlè sa w ap fè, chache wè yo pou kò w pou teste may nèg yo menm. Paske si w di m ou pa konn aksyon kidnapin pa m nan, se si ke nèg yo pa okouran ke w konnen si yo te kidnape m paske yo konnen ke nou pa pale. Yo anben antouka m al gade si m wè nèg yo nan demen. Enben, ale non freo. Pa gen pwoblèm freo. Freo! Yo, sa k gen la? Di m ba l ou menm. Monchè li wi menn k ap rele m. Bebe, m ap rele w talè cheri. Wi. Freo, konn sa k pase menm? Nèg yo vin trè danjere kounya menn, pa kite w al pou kò w menn. M ap akonpanye w kanmenm. Men si m ta wè nèg yo, m ap stand yon kote pou m swiv kòman bagay ap pase, mwen m wal pale avèk nèg yo pou kò w. Enben ok, bon ide baz. Mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm freo. Epi m pa t panse sa de ou non menn, m panse se yon vagabon w te ye. A monchè freo, monchè, enben bon, ou konnen, fò w viv avè m pou konn kiyès mwen ye patnè m. Byen. Non, kòman n ap fè la menm? Kijan n ap fè l menm? Paske nèg yo pa fasil e konprann. Deyò. Deyò, se toujou kwen. Konprann, se anba raje a pou veye yo pou wè kiyès ou ka wè. M ap veye la, w ap veye la. E baz mwen, m bezwen kòb la menn. M bezwen kòb la avè l pou m regle aktivite m menn. M gon ti fanm la menn. Ti fanm ou te wè m lòt bò ansanm avè l la menn. Ti fanm, e pa sè m nan menn. Sa vle di l pa yon bon fanm li. Ah monchè yo di m ti fanm monchè. Oh, yo e langaj blòdè monchè, e langaj blòdè mwen. Ok baz. Yo yon bèl timoun wi baz. Yon bèl ti gengenn menn. Ti manzè resan e papa. Fanm yo tchak tou papa, m pale w papa. Bagay nou chak a mò wi menn. Ah, m tchak tou wi. Non. M tchak pou sè m nan tou. Non, aranje w pase. Wè ou tchak pou sè w la, m tchak pou sè m nan tou papa. Aranje w frè m. Ah, bagay pase man. Bagay pase, ok. Bagay ki pral chanje a. Non monchè, ou konnen jan n te konn vire a nou pap vire ankò paske m gen pral gen fanm mwen nan kay la, madanm mwen li pral nan kay la tou men. An ki kaka misye ap pale la? Sa w vin di la menm? Oh bòs la depi kounya ou ka kòmanse deyò wi. Gad yon chyen mesye Ou ka kòmanse deyò. Non bòs la ou ka kòmanse deyò depi kounya. Ou ka kòmanse deyò? Wi depi kounya. Ebyen pa gen cho non, sa vle di dife ka pran ou menm ansanm avèk madanm ou nan kay la wi. Ou konn sa tou. Bòs la. Ah vakam wap fè wap vin fè. Yo bòs la, e mafya n deja ye monchè. Bon e mafya n deja ye bagay la. Yo fè street yo aba. Fè ti street la anba, se ou konnen gen ti. Sa va li frè. Yo m jete m aba. Anbyen bòs la, m pose m la ba sa la. Yo. Bagay pral chanje aba nou. Yo, Lady, Lady, manman, bout manman. Bout manman. Fanm nan fin anfème kaz la la, misye la vin fè bagay makak kounya la, mesye. Shit, Black kòmanse rann mwen engratitid. Shit, piga fòkè sa la vin fè yon bagay sou mwen nan kay la anlè a la non men. Paske m pral kòmanse rantre ansanm ak fi a. Paske m pral kòmanse jere bagay serye m. M pral kòmanse jere bagay serye m kounye ansanm ak fi a. Paske gadyen raje, gadyen an gentan konnen m, m lan kont ansanm ak Tito. Kounye a si se pa pou mwen pou m al repliye m, m pap kab jere bagay sa. Fò m kòmanse jere bagay yo byen. Fò m kòmanse jere yo. Kèt! Ki vakabon misye ap banm la? Shit, m pa vin konprann misye menm la non. Kèt, m pa vle pandan m al nan kay la avèk misye la menn pou misye ap fè bagay fòkè. Misye fè mafya m ye tou, misye fè fòkè m ap blo l ni li menm avèk madanm li an nan kay la. Paske menm, m pa vin regle bagay timoun, bagay granmoun nèt m ap fè menm. M pral jere misye. Depi misye rann mwen engratitid baz, m ap rann li engratitid tou. Men konsa bagay la ye papa. Oh! Shit! Bon misye, jere tout bagay sa yo menm. Yo. Yo. Yo, wi. Ah, yo, yon bèl, yon ti zanman vin pi la, wi, man. Ah, yo fin pran tèt ou nèt. Ah. An m di w, men, aprè, m pa t renmen reyaksyon w te fè a non, men. Kòmsi lè Black te vini an, men, ou pa t ba l respè, men. Ah bon, m pa t konn nèg la, men. Oh, ou vle m pale a nèg la konsa, men? Bon, m pa konn nèg la, erezman m antre anba kòlèt li konsa, men. Antouka, men, reyaksyon w te fè a pa t bon, man. Menm ke ou pa konn nèg la vre, men. Ou pa t sipoze fè sa, men. Men gon kote ou gen rezon, wi. Paske ou pa konn nèg la, nou pa sipoze kouri fè nèg la konfyans konsa, men. Bon, m panse e pa sèl mwen ki t ap konprann sa m fè a, monchè. Bon, mwen kòmanse konprann mwen, monchè. Yo, men, antouka, m pa ka fè misye konfyans konsa vre, baz. Dayè nèg la gen move zanmi, men, ki bay move renome nan zòn nan. Dayè, ou tande yo ki te kidnape Tito a ankò, men. Yo, li pa bon, monchè. Ay, di m pa ka fè nèg konfyans konsa, monchè. Sa k di w e pa dèyè l vin dèyè pawòl nan bouch nou pou l al pot ba nèg yo. Gad n pa menm konn nou pa konn a nèg yo, nèg yo nan mawon e chèche n ap chèche yo. Ebyen, m pa ka rete yon moun, m kite lage. Enben ok frè m, pa gen pwoblèm. Shit, nèg la di m li lage menn. Bon, sa mwen menm sa m ret la, m pa ka ret la pou kont mwen monchè. Ban m rive nan machann de kot machann ti pano an, tande frè, petèt m a pran de ti pano kredi. Yo men, sa konn pase men, ou konnen yon ti djòb sekirite m vin jwenn, yon vye fanm men, m vin jwenn la men. M ap peye lekòl pou li men, tout bagay men, kounya men, fanm nan pa wè nan mwen ankò non men. Ou ta di m se yon papa w ye kounya monchè. E pa sa vre men. Ah mwen, e pa yon papa w ye? Ou nè okipe fanm men. Yo, m pa di w sa, pa kwè nan fanm. Fanm kounya e konsa yo ye frè. Wè, yo mande w kilòt, ou ba yo l. Demen si Dye vle y ap mande w soutyen. Ou wè w ba yo l, y ap mande w yon lòt bagay, ou p ap janm satisfè yo. Fanm kounya yo ensasyab menn, ou p ap janm satisfè yo menn. Yo, m ap sot travay menn, m fè makèt pou fanm nan yo tout bagay. Yo sèlman menn, m wè manzè rann ou engratitid menn, sou fè tout bagay sa yo pou li. M sot di l pou blag ta la, men kòmsi w jwe wòl paran moun nan menn, epi l pa konprann sa menn. Li lekòl byen chè pou li menn. Wè sa m ap di w la yo. Antouka menn, se sa k fè bon mwen menm frè wè m pa ka jwenn fi la serye ansanm avè m, m poze. E kou pou kou bagay yo ye. Ou ban m on kou, m ba w on kou. Kou pou kou! Antouka sa m ka di w menn kòmsi eseye pale avè l. Toujou pa abandone konsa. Pale ansanm avèk li, eseye wè sa k nan may li epi w ap konn kisa pou fè menn. Pase men sèl sa m ka di w, pa fòse l. Pa fòse l rete si l pa vle rete. Sa m ka di w baz mwen. Yo, m kontan wi, yo, m kontan wi. Ah, bon e frè m ou ye patnè m. Respè menn. Sa k ap fèt menn? Bon, m ap fè ti vizite forè a la tou. Ay gen yon kit ti vagabon k konn ap vin la vin bay pwoblèm. Fò m veye menn pou m pa kite moun twò antre menn. Ou p ap rete? Non. Ah, ben, pandan m ap soti a, m ap tou ann al mete w devan menn. Ann ale menn. Ah, monchè, monchè nou la menn. M chita, m santi m chita twò lwen, fò ti vire, fò ti leve. Tale, tale, tale. Fò ti vire mwen. Oh oh. Yeah, gade yon fanm. Gade yon fanm ki sa. Ou chita la, chita sou mwen. Ou mèt alèz kò w sou mwen. Sonje byen. E wi. An palan, di m sa k pase la. Mwen konn tout bagay. M panse a konn. Kòman jounen an kòmanse la? Ah, jounen an m pa ka di, li pa twò byen epi li pa twò mal. E vre? Wi. Ou te manke m wi. Mwen tou. Ou ta fè yon ti pale paske ou konnen m twò bezwen w. Kòmsi. Mwen pa bezwen di. Pa gen pwoblèm. Mwen tou, chouchou. Ok. Wi. W pa ban m manti non. M pa ban w manti. W ap prè pou m kenbe mennaj mwen? Oh. Sa se yon bagay konsa. Gade jan w. Jan w make mantè, mafya. Poukisa w pa kwè nan mwen? M pa di m pa kwè nan ou. Okontrè, mwen livre m ba ou. Livre? M ap pran tout kè m cheri. Antouka ou bèl wi. Wi pitit ou konnen. Ou menm a frè, ah ou menm a frè Rasèl kap viv la? Ah Bon gen kon ret chita la pou kòw. Ah ou konnen m tap distrè m, m tap ekri avèk kèlke zanmi. Pitit li mete lè ap m al depoze sa. Ou pa janm kite pès ou menm. Gen kouran epi tele pa limen. Fanm ou pa konn sa yo non. Non m pa konn bagay sa pitit e timoun. De fami. De fami. Adje. Timoun de fami. Kounya w pa sòti fò la pa vin M pa sòti pitit mizè m ap pase avèk ti nèg sa kote m ka sòti m ret la m ap distrè mwen ou konnen. Sa di m la. Adje. Kòman manman w ye? Papa w tout moun sa yo. Tout moun anfòm wi ap fè pèch. Tèt chaje. Wi. Ou pa di m non, sa w gen pou regle jodi a la, pou jodi a? Bon, ou konnen, m te gen pou m te fè yon ti manje m pral fè la, aprè sa m ap abiye m pou m sòti. Ah, sa vle di w ap gen kè fè m pa jwenn manje a pou m manje? Ah, pitit, m pa tèlman renmen fè manje non. Kilè sa m al andeyò, m regrèt m pa t monte avèk yon timoun pou te vin ret la. Ah. Li, ba, kounye a l pran timoun met nan kay, kwa vle l pral ba moun fè bouch moun pale, sitou nan tan sa. Pito l la. Pito l la, moun yo pa genyen l menm. Epi sè m te kontan ansanm avè w. Anben ok sista m kontan sa wi paske gen lontan nou pa janm wè. Epi sè m. Kontan w anpil wi. M pa rete non. Anben ok sista. N ap pale. Dakò cheri. N ap ret an kontak. Anben ok. Dakò. Ooh Jezi m te byen kontan wè Maya wi gade kòman Maya vin bèl mezanmi. Tèt chaje pa ti bèl non. Ooh m pa konn kisa banm rele yon zanmi m pou m konn kot ki wout m ap fè jodi a la. Oh, ma telefòn nan pa sone. Votre appel, rete. Antouka, m al kouche tande. Sòti. M ap sòti jodi a. M pral fè manje m manje epi m kouche. Wi men, apre sa, sa w regle menm, kòman w ap bouje ak travay la? Ou konnen menn, Tito menn, depi lè l te fin pot zam nan men, m ap travay nòmalman. A m kontan papa, antouka fò w pridan paske djòb sekirite ou wè lè w ap fè l, w ap toujou gen pwoblèm. W ap gen pwoblèm a vòlè, e mèt travay la menm, yo menm yo konn chache pyeje w. E sa k fè patnè w wè la, la m de tou repo. Sèlman ti vagabon k ap bay pwoblèm. Men ki bon, depi ti nèg la gentan antre nan raje a la, ou rale revòlvè w, ou fè kèk katouch anlè frè m, tout jete yo. Pase la e mwen ki gen kontwòl yo, m konn tout raje a byen menn. Wi menn. Alèz. Yo, an palan de sa menn, depi lè Tito te vin pran zam nan nan men m nan menn, m tèlman riske sou pòs sa menn. Ou pa bezwen di m, bon, ban m istwa menn, kòman sa te fini menn? Ou menm ki t al dèyè zam nan nan men misye, oubyen misye te pot zam nan? Yo, m tèlman dedouble a misye, m te di w sa lè m te desann, lè yo te vin kote m nan. Alèz. Oh, papa, ben nou pa ou menm a misye la, nou nan gwo kont menn. Nou nan, men monchè. Jan w te di misye, e kolòn ou menn. Fò, fò, ok. Bon, kounye a w fache. Nan gon limit wi menn. Nèg la pa ka pran zam mwen menn epi tou, zam ta kay moun yo menn. Mwen ke m te di w tout bagay deja monchè. Vakabon yo ra anndan raje a wi menn. Yo, genlè ou konnen l pi byen pase nou menn. Bon se la ou dòmi monchè fè jounen yo manje menn. Gyèt, nou fè tout raje a nou pa jwenn nèg sa yo menn. A pati gwo jou yo poko rive. Kèt, Bake yo kanmenm. N ap sòti menn. Nou oblije sòti n ale. Enben, ann sòti non baz. Paske n pa wè vagabon yo. Men, n ap tounen dèyè yo ankò, wi. Bon, n ap fò n tounen, monchè. Nèg yo genlè kache sou pyebwa. Enposib. Avanse! Vin non, vin non. Met men w sou tè, sa k pase la? Avanse. M pa konprann. N abiye tankou moun legliz. N abiye tankou moun legliz epi n ap mache la, nou pa, èske n pa konn la se yon teritwa prive li ye? Oh, men nou konn tande gen moun k ap priye la, e gen e priye n t ap priye. Ah, ok. Wi, gen moun ki konn ap fouye moun nan ki vin fè jèn la vrèman. Ah, men figi nou pa sanble ak sa. Vòlè e sou figi l make? Ki pwoblèm? David, minote nèg yo. Y ale? Ou mèt ba misye chans. Yo, ou mèt ba misye chans lan, men. E lòt ti vakabon m konnen. Yo, ou di m ba misye chans lan, men plizyè fwa nèg sa, nèg la vin la fè teyat, men. Non, yo, e lòt ti vakabon m konnen m dwa fè l peye djòb li la, men. Ou mèt ba misye chans. Yo, ou gen chans tande patnè. Men antouka pa rantre la ankò, ou konn sa m ap di w la? E bay, bay jèn. Ok. Epi fè fè nan gran wout. Y ale non frè. Oh, bon chans lan. Kouri menn. Yo, e ou wi menn? Non men nou mèt bay misye, e lòt ti vakabon nou al fè l peye djòb li la. Ou konn nèg, ou konnen l? E lòt ti vakabon m konnen. Kòman sa ou konnen l la? Kiyès li ye menm? Yo, patnè sa menn ki te vin prete zam travay mwen an menn, sa m te fè grèv. Epi w pa pete bouda kaka la menn? Antouka menn, ok menn, lè m vire menn. E sa m ap di w la, djòb moun nan je tout jan, lè isi a la menn.